L ap fè djòb eli a. Mesaj sa, demen si Dye ve, tout moun sipòte ekip nou, ki se Ayiti, ki se peyi nou, ki se fyète nou. W ap antre Pòtoprens apre bal la? Monchè, m ap vini, bon ou konnen. Ou konnen mwen, Delva pa janm konn sa Gracia ap fè. Gracia Delva toujou gen pwoblèm. Gracia Delva yo toujou gen ti pwoblèm pa yo. Gracia Delva toujou chaje pwoblèm. Men sa m kwè se ke mwen te kwè ke demen peyi ap kontan. Peyi ap kontan. Mwen te kwè jwè ap fè nou kontan. E mwen, m kanpe dèyè Bellegarde. M kwè nan Bellegarde paske pou mwen, apre Nazon, se jwè k ap jwe avèk plis nanm, se jwè k ap jwe avèk plis volonte, misye gen plis anndan. Se misye jwe mwens a pye l, misye jwe plis a tèt li ke pye l. E mwen te kwè demen Bellegarde misye ap fè nou plezi, e misye ap fè peyi a plezi, e AD misye ap kanpe an bon maestro. An bon nèg Latibonit. Kòmsi ou konprann sa m vle di w lan. Misye ap kanpe an bon nèg Latibonit. Simon, misye ap kanpe an bon nèg Nyèl, an bon nèg Machan Desalin. Ou konprann? Paske manman misye, papa misye nèg Machan. Simon, bon, se konsa. Wè, misye nèg Nyèl, yeah. Misye nèg, fanmi misye soti Nyèl, twazyèm seksyon Machan. So, m rete kwè, demen, Nèg nou pral fyè de ekip sa m wè la tout ayisyen ap kontan. M mande tout moun demen si Dye ve nou kanpe sipòte ekip nou w konprann depi 6 è di maten fò tout bann nan lari fò nèg yo wè fò nèg yo tande fò nèg yo santi ke yo gon responsablite a pa ke yo pral jwe fò yo wè peyi a menm ap kanpe dèyè yo demen si Dye ve pou l di yo men nou bezwen match sa e fò n kale match sa e mwen te kwè demen Ayiti. N ap toujou imilye. Mwen m pa gen dwa gade yon match Ayiti nan vi m ankò toutotan ke Mine ye la. Sa e pa blag li ye. Toutotan ke grapyay sa, kokorat sa la, pa gen anyen k pou fè ke pou m gade yon match Ayiti. Paske fò n aprann fè konfyans a Ayisyen. Kokorat sa k rele Mine a se yon grapyay, li pa konn anyen nan foutbòl. Fò n aprann fè konfyans ak Ayisyen, nenpòt kèl coach ayisyen ka antrene Ayiti. Pa rapò a kokorat sa n ap fè fè pil lajan sal pou granmesi a. Anyen l pa ye. Se poutèt fransè a, paske nou Ayisyen, depi yon kokorat pale fransè devan nou l entèlektyèl. Grèv Ayisyen pa konn anyen nan foutbòl. Nenpòt kèl antrenè ayisyen ka mennen, Jean Jacques Pierre ka mennen peyi a kote l vle mennen n nan. Huguens Présumé Itala ka mennen peyi a kote l vle mennen n nan. S on foli blan nou genyen menm. Kokorat sa pa konn anyen nan foutbòl, fout li atè. Frenk enève moun. M pa ka gen yon kalite foutbolè konsa nan moman an. Brezil pa janm kanpe sou anyen. Se yon ekip ki pa kanpe sou anyen ditou. Nenpòt ti ekip nan rejyon an la ka met Brezil deyò. Si Etazini jwenn Brezil, l ap fout Brezil nenpòt 4 gòl. Ayiti e pa kapab li pa kapab. Se yon vye kotch sal n ap achte figi nèg la pou li di se fransè, li pale fransè. Se yon pakèt ayisyen nou ye, depi moun pale fransè l se entèlektyèl. Refleksyon moun pa enpòtan pou nou. Analiz moun pa enpòtan pou nou. Kapasite moun pa enpòtan pou nou. Se pale radòt. Se sa k fè nan tout bwat leta an Ayiti, n ap travay pou Ayisyen, men depi nou nan bwat la, se swi, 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 ap pale lang Voltè, kòmsi se pou fransè n ap travay. Epoutan malere k ap vann chabon an, se li k fè nou viv. Malere k ap vann kenèp la, se li k fè nou viv. Malere k ap vann sitwon an, se li k fè nou viv. Men nou jamè pale nan yon biwo leta pou li. On ti fatra sot Lafrans, pa kanpe sou anyen, nou pran seleksyon nasyonal, nou gaspiye l nan koup di mond, menm on gòl peyi a pa ka fè. Tout seleksyon vin nan koup di mond lan, yo fè on gòl, fè peyi yo kontan. Nou menm anyen nou pa ka fè. Fatra a on dezyèm match, enpòtan konsa li vann ni, epi n ap achte figi l. Mwen menm jan on nèg, Piga moun pale m de kesyon Ayiti ankò. Pa pale m de seleksyon nasyonal la toutotan ke fatra dechè sa a ret nan tèt seleksyon nasyonal la. Menm yon penalite nou jwenn. Nan konferans de près, li rete l di ke oh si Ayiti te jwenn penal yo t ap soufle l. Epi gravyay sa nou pa revoke l. Tunizi fè yon defèt. E rete antrenè a rete l wè li wè defèt. Yo wè li revoke. Si gon bagay ke nève m man, se bagay ki rele dirijan ayisyen nan tout nivo. Kontre 16 bò kote Ayiti, 13 fot bò kote Brezil kontre 14 bò kote Ayiti. Te gen yon katon jòn bò kote Brezil, 3 bò kote Ayiti. pa t gen katon wouj nan match foutbòl sila. Sa se statistik match foutbòl lan mezanmi. Men kote awogan mete Sébastien Migné. Sa k rive a la, m pa ka di m kontan, se peyi m. M pa t vle Ayiti li menm pèdi. M pa t vle sa. Men, omwen nou te kapab fè mye si Sébastien Migné pa t ap fè awogan. W ap fè awogan, ou soti pou blaze moun se tankou pa gen kenn moun Ayiti k konn foutbòl. Pa gen kenn moun ki ka analize foutbòl. E ou menm ki konesè a, blaze nou, a pa li. A pa li papa. Men ni wi frè m. Mete 5 defansè, sa w tande a vire tounen la, enben yo ap jwenn do nou fasil konsa. Ok. E pa t menm yon Brezil ekstraòdinè non. Brezil ki te anfas nou an, e pa t yon Brezil ekstraòdinè non l te ye. Se nou menm ki pa t nan boul nan premye peryòd la. Se nou t pa t nan boul. Se pa t yon Brezil ekstraòdinè. On moun ki konn foutbòl, ki ap byen gade Brezil, nou pa ka di m Brezil sa se tèlman l ekstraòdinè. Non, e pa vre. E pa vre. E pa vre fanatik an foutbòl mwen yo. Ekip sa m panse ke nou se premye ekip ki elimine nan koup di mond lan, koup di mond 2026 lan, m pa t panse sa. M pa ka di ke m te gentan konnen nou pral bat Mawòk, nou pral bat Brezil, nou pral bat Ekòs, men m te panse m te ka fè mye pa rapò a jan ke m te wè nou ap jwe nan match enben preparasyon yo nan dènye trèv entènasyonal lan. E gen de gòl ke n ap pran tou, se de gòl nou te kapab evite. E sa ap plis fè m mal. Premye gòl nou pran kont Ekòs la, se yon gòl nou te kapab evite. 2 gòl, 2 premye gòl nou pran kont Brezil yo tou, se 2 gòl nou te kapab evite, se 2 grav erè ke yo menm yo ye. N ap konprann sa e se yon verite ke l ye, fanatik an foutbòl mwen yo. Enben, apre defèt sa, nou rive elimine, nou se premye ekip ki elimine nan koup di mond 2026 lan e m pral eksplike nou, enben, rezon ki fè ke nou elimine. Fanatik mwen yo, ann tapote, ann pataje. Ann tapote, ann pataje pou mwen, tanpri fanatik an foutbòl mwen yo. Sa trè trè enpòtan. Ann tapote, ann pataje. Mezanmi, gen Migné, kòm m t ap pale de Migné la, misye pale apre match la. Ou konn sa Migné di mesye? Fanatik foutbòl, tapote, pataje, pase nan objektif lan pou JBS plis ke 700 moun kanpe flat. Migné, gon jounalis ki kesyone l nan konferans de près apre defèt nou 3 gòl a 0. Ou konn sa yo di misye? E moun ki di n poko elimine a, talè m pral eksplike w rezon t fè n elimine. Poze w tempo relax. A e domèn pa m li ye. Ok, m pral eksplike w rezon t koz nou elimine. Ann avanse. Migné di, li pa gen okenn, yo di l konsa èske l gen regrè pou fason l te kòmanse a, 5 4 1 an, sistèm nan. Misye pral reponn. Wè jan Migné, wè jan Migné e sanwont mesye. Wè jan misye sanwont, pèmèt mwen ekspresyon an. Misye di li pa gen okenn regrè sou chwa taktik ke l te itilize pou l kòmanse match la. Misye di regrè ke m genyen, se 2 erè yo ki koz ke n ankese 2 premye gòl yo. Se 2 erè yo ki koz ke n ankese premye gòl la. 2 premye gòl yo. Se sa ki fè ke m gen anpil regrè. Apre sa sou sistèm nan, 5 4 1 an, misye di m pa gen ankenn regrè sou sistèm sa. N ap kontinye avanse. Sébastien Migné kontinye avanse, fanatik an foutbòl mwen yo. Misye di nou pral eseye pou n kapab jwe, eben dejwe pwonostik yo, genyen dènye match la kont Mawòk. Tande misye mesye. Tande Sébastien Migné. Migné ann pa bay tèt nou manti. Se foutbòl. Tout bagay posib. Men mesye, m pa wè nou menm ki pral bat Mawòk. Ah, m pa la pou m bay ankenn moun manti mwen menm. M pa la pou m bay ankenn moun manti. M pa wè Ayiti sa k pral bat, ki pral bat Mawòk. Paske, kisa k vin genyen? N ap kontinye avèk deklarasyon yo. Mawòk e pral nan obligasyon pou l fè viktwa. E Mawòk ap bezwen pou l ba nou yon valè gòl, paske Mawòk pral nan batay avèk Brezil pou konnen kiyès k ap fini an premye nan gwoup la. Pou konnen kiyès k ap fini an premye nan gwoup la. Paske kisa k pral separe Mawòk a Brezil pou youn fini premye, lòt la fini dezyèm? Se diferans gòl. Brezil premye nan moman an la akoz de yon meyè diferans gòl. Men l gen menm valè pwen avèk Mawòk. Kounye a lefè ke Mawòk rete Ayiti, ki se mawon fèb ki gen nan gwoup lan la, ki se ekip ki genyen, ki pa menm gen yon grenn pwen, ki poko fè yon grenn gòl, ki gen 0 pwen nan gwoup lan, Mawòk, yo pral bat pou yo kapab fè ladènyè sou nou. Kounye a nou menm, nou dwe motive pou n pa depase pa lèzevenman. Se sa. Men nèg yo pral motive anpil pou yo bat nou la, 1 pou yo pase avèk 7 pwen, epi pou yo kapab gen yon meyè gòl diferans konparativman avèk Brezil pou yo ka fini an premyè pozisyon. C'est le football, tout bagay posib men mesye, m pap ba nou manti, m pa wè, m pa wè nou menm ki pral bat Mawòk la. Ann avanse. Misye di, y ap bat pou yo dejwe pwonostik yo, pou yo genyen dènye match la kont seleksyon mawokèn nan. Misye kontinye avanse. Li di, nou pral tande Sébastien Migné wi. Migné di konsa, nou ranpli misyon ke n te gen pou n ranpli an deja, ki se kalifye peyi Dayiti pou koup di mond lan apre 52 zan. Misye di, nou mennen ekip la sou sèn entènasyonal lan, Sa li menm nou pa ka di sa pa anyen. Sa nou fon gwo eksplwa la. Li di nou te gentan konnen sa pral konplike pou nou kont le Brezil e te gon gwo Brezil anfas la. Tande Migné mesye. Enben Migné, son pakèt moun ki pa konn foutbòl, jan w ap pale a la. Son pakèt moun ki pa konn foutbòl. Pa gen moun ki parèt la pou vin di Migné ta pral fè kèlke enben ajisteman taktik pou fè nou bat Brezil 3 gòl a 0. Men n te kapab fè mye. Sistèm ou al itilize a l pa bon, chwa w yo pa bon, itilize enben Pierrot pandan w kite Isidore sou ban an, bagay sa yo m pa wè kote yo bon non sistèm 5 4 1. Franchman, se tankou mwen menm m pa konn anyen nan foutbòl. Hein, se tankou m pa konn anyen nan foutbòl. Misye di m te konnen bagay lan pral konplike e jodi an pou nou, men te gon bon Brezil anfas la. Tande Migné mesye. Tande Migné k ap pale. Migné di te gon bon Brezil anfas la. Hey, tande koze. Nou pral tande misye. Migné ap ba nou pawòl. L ap lala nou, l ap lolo nou. Misye di, mwen sonje, nan tout tan enben kategori konfondi nan koup di mond, enben nou poko janm fon grenn pwen. L ap pale de Ayiti. Ayiti poko janm fon grenn pwen nan koup di mond nan tout kategori konfondi. Misye di, enben, n ap bat pou n kapab fè yon grenn pwen la, nan faz final lan pou pi piti. Nou pral fè tout sa k depann de nou kont Mawòk la, pou n kontinye ekri listwa nan foutbòl ayisyen an. E misye di, enben, nou pral genyen pou nou jwe match foutbòl sa, paske match sa pral gon anje senbolik pou nou. L ap pale match kont ekip Mawòk la, wi. Se pral yon match ki pral gon anje senbolik. Tande Migné non mesye. Ki anje senbolik li pral genyen Migné? Pa bay tèt ou manti non Migné. Migné pa bay tèt ou manti. La pa gen nèg k ap vin fè m kwè la, se tankou match nou pral jwe a la, se yon match an tèt chaje ke l pral ye, nou pral byen bat Mawòk, nèg yo pral trè motive pou Mawòk. 1, nèg yo gentan konnen yo elimine. Pa gen kenn rezilta n pral fè kont Mawòk la pou n pa elimine. Wi, nan foutbòl gen sove lonè. Si n fè yon 3 pwen, li t ap vrèman bon pou nou. Nou make yon grenn gòl nan konpetisyon, l ap bon. Soti nan konpetisyon n pa make yon grenn gòl la, li p ap bon non. Nou ka toujou pa fè yon pwen. Oke? Men, pa kòmsi make yon grenn gòl lan, l ap lèd. Pa make yon grenn gòl lan, l ap lèd. An 74, m kwè n fè 2 gòl wi. Malgre tout gòl nou te pran, nou fè 2 gòl an 74. Men la, jan m wè a la, nou sou wout la pou nou pa make yon grenn gòl wi nan koup dimond sa. Nou sou wout la pou nou pa make yon grenn gòl wi nan koup dimond la. Sa vle di jan bagay lan ye a fò m ba nou l. E l ap trè trè lèd pou nou. L ap trè trè lèd. Fanatik a foutbòl mwen yo, si tout fwa, enben nou ta rive lage bagay yo konsa. Ann tande Johnny Placide non li menm. Johnny Placide, mesye sa tèlman lou, wa di s on altè. E pa nenpòt ki altè non mesye. Wa di s on altè. Mesye ann tapote live nou, ann pataje. Ann tapote, ann pataje, pase nan objektif lan pou mwen. Johnny Placide fè konnen, apre defèt la, nou ankese 2 bi kote ke n te kapab evite. Ok? Nou evite 2 bi, nou ankese 2 bi kote n te kapab evite. E sa misye fè konnen. Johnny Placide, lè w bay dezòd tou, fòk seleksyon kòmanse panse pou yon lòt gòlkipè. Kòm ou kòmanse ap antre an naj, apre koup di mond sa, nou pa dwe nan Placide toujou. Mwen menm jan bagay lan ye m ap bay li. On moun ou ka toujou gen pwoblèm avè m. Ou se fanmi Placide, ou se fanmi tèl jwè, mwen menm, nèg la.